Sa konn rive w ap mache nan lari, epi w tande yon machin k ap pale de medikaman y ap vann pou blenoraji. Men èske w janm poze tèt ou kesyon, kisa blenoraji a ye? Ebyen, se egzakteman sa jodi a nou pral di w nan videyo sa. Blenoraji a li menm se yon enfeksyon moun pran nan fè bagay. Jeneralman nou konnen n sou non gonore. Bonswa tout moun, byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan. Jodi a nou kontan pou n la avè w e jodi a nou pote yon bèl videyo pou ou. Videyo jodi a nou pral pale de blenoraji oubyen de gonore, jan nou ka rele l la. Jodi a nou pral di w kisa blenoraji a ye, nou pral di w kòman yon moun li kapab pran gonore a, nou pral di w tou kòman gonore a li menm li manifeste e nou pral di w tou ki prekosyon ou ta dwe pran avèk blenoraji a. So videyo jodi a li vrèman enpòtan pou gade jiska lafen paske nou pral aprann ou anpil bagay. So pa bliye sa ou sou chanèl Konesans Zoom nan. Konesans Zoom se yon chanèl ki la pou pale w de tout sa ki gen rapò avèk sante w. Se yon chanèl ki la pou l ede w, se yon chanèl ki la pou l enstwi w osi. E si toutfwa ou menm ou la, ou poko abòne avèk chanèl la, tanpri, abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan nouvo videyo ke nou menm nou gen pou nou soti yo. E konsa tou si w se fidèl abòne nou, n ap di w mèsi pou konfyans ou, mèsi paske w toujou la avè nou. E pa bliye pataje videyo sa a pou plis moun kapab wè videyo sa a. N ap mande w rale ti chèz ba w paske nou gen anpil koze nou pral pale jodi a. Ret konekte, nou pral kòmanse. Mikwòb ki bay moun maladi ke n ap rele blenoraji a oubyen gonore a, li rele Neisseria gonorrhoeae tou, ou ka konn tande yo rele l tou gonokòk. Kounye a, premye kesyon m konnen w genyen se kòman yon moun li menm li ka atrape sa n ap rele chodpis la oubyen gonore a oubyen blenoraji a. Ebyen ou ka pran maladi sa lè w ap fè bagay avèk yon moun ki genyen jèm nan lakay li epi ou pa t pwoteje. Ou ka pran l swa lè w ap fè bagay nan dèyè, swa lè w ap fè bagay nan bouboun ou, oubyen swa lè w ap fè bagay nan bouch ou. E yonn nan mit m vle retire nan tèt ou, sèke gonore a li menm, ou pa ka pran l si w ap bo avèk yon moun. Menm si moun nan te gen gonore a la, w ap bo avè l, ou pa ka pran l. Ki diferan de sifilis ke nou sot wè nan videyo nou sot fè avan yo. Sifilis la li menm ou ka pran l nan lè w ap bo avèk moun nan. Men gonore a, non. Ou pa ka pran l nan lè w ap bo avèk yon moun. Kounye a, ki jan gonore a li menm li manifeste? Moun sa li menm li gen yon ekoulman. E ekoulman sa moun nan genyen an, li koulè jòn. Ekoulman sa l ap soti nan tèt peni gason an oubyen l ap soti nan tou bouboun fi a. E ekoulman sa lakay fi yo, li soti jeneralman depi nan kòl matris la. Dezyèmman, ekoulman sa li menm li gen yon movèz odè. Twazyèmman, si se yon fi ki genyen li bay fi sa yon doulè nan bouboun li. Katriyèmman, li bay moun nan yon doulè lè l ap pipi, tankou se redi moun nan ap redi lè l ap pipi a. Senkyèmman, li bay moun nan yon demanjezon, twou dèyè moun nan konn irite, sa se pou moun ki konn fè bagay nan twou dèyè yo. Sizyèmman, li bay sa n ap rele malgòj, li fè gòj la tou wouj. Lè w ap gade dèyè lalwèt moun sa, tout dèyè lalwèt la, li kapab irite tou. Sa se pou moun k ap fè sèks nan bouch yo. Setyèmman, li ka ba w sèyman pandan w pa gen règ ou. Uityèmman, ou ka wè ekoulman sa li menm, li tache kilòt ou oubyen li tache boksè ou. Kounye a, se ki konplikasyon ki ka rive lè yon moun gen gonore a? Premye konplikasyon ki kapab rive, li ka bay moun sa a pwoblèm fè pitit. Sa nou rele enfètilite avèk sterilite a. Gen lòt konplikasyon li bay ankò, men se lakay mesye yo, tankou li bay yo gwo doulè nan koud oubyen nan jenou yo. Konsa tou, yon manman ka transmèt yon bebe enfeksyon sa a. Lè timoun nan fèt, apre kèk jou, w ap wè timoun sa li menm li genyen malozyè. Men kisa w dwe konnen? Ou dwe konnen ke sentòm yo pa tèlman parèt kay fi lè yo fèk genyen l. Li plis fasil pou yon gason li menm pou l kapab atrape enfeksyon sa a. Si toutfwa w ta gen enfeksyon sa, li enpòtan pou w ta trete e trete tout patnè w yo avan menm ou ale nan fè sèks san kapòt ankò. E gonore a li menm, se youn nan enfeksyon ou plis jwenn lakay medam yo avèk lakay mesye yo osi. E lòt bagay ankò m vle w konnen, si w ta wè youn nan siy nou sot site la yo, li enpòtan pou w ta al wè yon jinekològ oubyen pou w ta al wè yon iwològ. Nou di mèsi avè w ki t ap gade videyo sa, e nou swete ke videyo sa li menm li te itil ou nan yon fason ou yon lòt. Wè valè bagay ou gentan aprann? So tout sa w rete pou w fè, se pou w pataje videyo sa pou plis moun ka aprann de sa w sot aprann yo. E pa bliye si w fèk vin chanèl sa e ou potko abòne avèk nou, abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan nouvo videyo nou pral soti la yo. Si w gen yon kesyon oubyen yon sijesyon, kite l pou nou nan yon kòmantè e n ap kontan pou nou ta reponn tout kòmantè w yo. Nou te vrèman kontan pou n te la avè w. Nou di w mèsi, n ale e n ap rewè nan yon lòt videyo.